Bonswa e bonjou, sivan lè n ap tande videyo sa, lè n ap gade videyo sa. Mwen m se Ebel Deus e n ap pale e avèk popilasyon an, sitou dyaspora yo. E m ap mande yon moun ki abòne deja avèk chanèl Solidarité Production, nou di w mèsi. Ou k pako abòne, nou di w pwofite aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo. Piske nou kondane pou n travay ansanm, nou kondane pou n viv, nou kondane pou n fè devlopman ansanm. Men san ou menm, m p ap kapab fè l. Men avèk ou menm, mete men ansanm, kòm granmoun di, men anpil chay pa lou. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Jodi a se ou m ap tann pou chanèl sa a pivote vè lavan. E avèk ou menm, m panse nou gen yon pakèt bagay nou ka fè ansanm. E sa m ta di pa la jodi a, pou nou remèsye dyaspora espesyalman nan Gran Bera, k ap fè yon travay enòm. Kidonk, menm kan yo se yon minorite, men yo demoutre kapasite yo, piske yo fòme yon lekòl kominotè, Gran Bera se yon kote ki te genyen 1, 2, 3, 4 lekòl, 5, poukwa pa 5 lekòl. Ebyen, te gen envazyon ki te vin pase, vin prèske pa gen lekòl. Timoun yo, sanse tout moun yo, gen pafwa moun nan pa gen posibilite pou l anfème kay Senmak, li oblije ale. Men gras avèk dyaspora yo, jounen jodi a, ki soti avèk yon nouvèl ekòl ki pèmèt jounen jodi a Bera benefisye yon lekòl, monchè, sa fè m plèzi. E dyaspora yo, tout moun ki kontribye yo, mesye OAGB yo, mesye Regwoupman Planifikasyon Dyaspora yo, nou remèsye nou. M remèsye nou anpil, piske mwen menm, se yon batay m t ap fè byen lontan, malgre m vin kite peyi a, batay la tonbe. Men nou menm, nou pran larelèv pou batay sa jodi a, piske nou konn kote nou sòti. Sa fè m plèzi. Jodi a, mwen vin pou m remèsye nou. Petèt sa nou fè a, li, nou menm, nou pa, nou, m pa di ke rekonpans la, n ap jwenn li nan men lèzòm, men Bondye ap rann nou sa, piske nou panse ak lakay nou, nou chonje ak kote nou sòti. Sa demontre nou gen yon san pwòp, sa demontre nou gen yon vizyon. Sa di ke vizyon nou an, se sa k ap, e timoun k ap ret dèyè yo, lè y ap vini, fòk yo vini avèk sa yo rele yon edikasyon. Edikasyon sa a k ap pèmèt gen yon lòt zye k ap ouvri sou Bera, gen yon lòt ouvraj k ap fèt k ap pèmèt Bera ap vin devlope kòrèkteman jan l te ye avan an. Mesye, m remèsye nou pou kapasite nou, mesye dam. M ap di mesye, m bliye medam yo. Mesye dam, e dyaspora yo, mesye dam Gran Bera yo ki pran tèl inisyativ, pran reskonsabilite sa a. M ap gade videyo kote y ap montre drapo pou m wè kantite timoun m wè nan lekòl la, sa fè m plèzi. Mwen di nou mèsi anpil. Petèt, se Bondye menm ki te ne nou. Petèt, si n, paran nou, m ap di paran nou tou mèsi anpil, paran nou yo, paske yo te edike nou. Yo te met yon bagay nan lespri nou, ke nou se moun Bera, e nou pa pa moun Bera. Menm kan ou te toka nasyonalite w, men san w se san Bera. Ou demontre, menm san k ap koule nan venn nou an, se li k ap koule nan venn pa nou tou. Mesye, mesyedam, mèsi, mèsi anpil. E lè m ap gade kantite timoun sa yo m wè, m di bon pou timoun sa yo ta pral Grandrak, pa janm p ap gen kouri, pou yo ta pral nan yon lòt kote, ou ta pral nye l, yon lòt moman ou tande gon kouri, timoun nan fanmi ap chèche yo, sa k tonbe nan dlo, ensideswit, sa pye kase, bra kase. Men, nou menm, nou mete tèt nou sou zepòl nou, nou di, nou konn ki kote nou sòti, fòk nou fè yon demach pou lakay resisite. Mesye dyaspora yo, m remèsye nou, m remèsye nou. Mesye OAG, mesye dam OAGB yo, mesye dam regwoupman planifikasyon dyaspora yo, k ap batay pou lekòl sa a ki gen 5 an ap batay, nou peye pwofesè, nou bay elèv yo manje, nou ba yo inifòm, nou ba yo liv, se kèlke choz. Mesye, mèsi, mèsi anpil. Menm kan mwen menm, m pa ko ka ateri, men sa nou fè a, fò m lwanje l, fò m bat bravo pou nou, e m panse menm Bondye k kòmanse a, l ap kontinye avèk nou pou l mete nou nan bon pa, nan bon wout, nan bon chemen, pou l kenbe nou nan sante, nan tout sa n ap fè, dekwa ke pou kontinite a fèt an edikasyon nan Gran Bera. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, paske m wè nou kontribye nan kanal. K ap ti mesye ap netwaye kanal nou kontribye. Kèlkeswa sa mwen ap fè m wè nou kontribye. Se yon fyète pou mwen pou m ta la. Men si m pa ka la, si m pa ko ka rive, nou mèt priye Bondye. Paske petèt sa n ap fè a, li fèt vrèman. Sosyete a renmen sa, menm Bondye renmen l. Mèsi anpil, se te yon plezi e nou pral moutre nou kòman timoun yo byen aliyen yo, y ap monte drapo pou y antre lekòl sa ke dyaspora yo kreye nan Granby an. Mèsi anpil, pase yon agreyab jounen nan non Papa Bondye Toupisan ki gen tout pouvwa, se te zanmi nou. Pa bliye, abòne, pataje, like, kòmante videyo a, n a di m kisa n panse. E n ap mande pou lòt moun ki pa t ko rejwenn mesye regwoupman planifikasyon dyaspora de Granbera yo, rejwenn yo ti mesye dam Granbera yo. Nou di nou fèk antre, pa gen afè fèk antre. Se pote kole e 1 dola, 2 dola, 5 dola pou gen kontinite pou lekòl la rantre avèk pi grand anvègi pou edikasyon an fonksyone nòmalteman. Mèsi, ke Bondye beni nou. Men gade wi, timoun yo. Pour le salut 1. Gade, pour le salut 1, gade kote lonje dwèt ou. Djuna, Oui, très bien. Men direktè pa fè byen direktè. Sa bon.